Tu étais ma protection, pour moi une désolation. À cause ta disparition, je me sens très isolé, maman. Ou menm, an tèm granmoun, menm lè se yon pawòl ou te ba l, menm lè se yon manti ou te ba l, ou te ka lage yon bagay nan lestomak li. Oh! Ou konprann? Pou m al ba l manti? Cheri, sa pa anyen. E pa mwen menm, moun konn mande m si madanm mwen fè mouri, sa m konn di? M ba yon moun yon pawòl. Se mwen ki konnen nan ki fason madanm ou te mouri. Ou konn nan ki fason mari w te mouri? M konn nan ki fason mari m te mouri. Mari m, madanm mwen te malad mwen menm. Li te malad, doktè di l te fè kansè, epi doktè di l p ap viv. Oke? E nan sans sa, moun te di mari w fè aksidan. Wi. Ou menm ki konnen, kot sa moun nan, ok, si w te di Mika, ah, mari m se aksidan l te fè. Se yon bagay senp wi. Ban m di w yon bagay, m gen enpresyon jan ke Mika ap pèsiste konsa, menm ke m te di l se aksidan mari m lan fè li mouri, m panse li t ap plis fouye zo nan kalabach. Se pa vre. Yon moun fè aksidan, e paske l fè aksidan. Yon machin fè aksidan avèk moun nan, l tonbe, ou konprann? Li mouri. Dat pa mwen bèl bebe m nan. Pa pa mwen bebe. Oh. E wè tou parèt ou lage kò cheri. Sa k pase? M tèlman fatige. Cheri ou konnen e koz peyi lòk lan, m pa janm wè w. Fò ti avanse. Ou konnen koz peyi lòk lan m pa wè w, bebe ou te vrèman manke m. M pa kwè. E antre mwen avè w sa k te pi manke m? Mwen menm, e mwen ki fè deplasman. Ou wè spò m ap fè deyò a? Se paske m tèlman ap panse avè w lè m chita la m di kèt. M al chache fon mouvman epi bèl bebe a vin nan lespri m. Sa va mache. M anfòm wi. Kèt, mwen menm sot fè yon ti spò. Mwen fin pase. M ap vini cheri. Dakò. Ou konnen m t ap pale w de bagay frè m nan. Bagay yo egzajere nèt la wi baz. Menm nan, e nan lari m ap dòmi la aktyèlman la wi. Sa w di m la menn? Sa w gen pou la la ankò menn? Monchè bagay yo konplike avè m baz. Konplike. Menm antre m pa ka antre lakay mwen la non menn. Konplike. Kèk lòt bagay ou fè ankò menn? Se kèk lòt bagay ou fè ankò menn ki nan lari w ap dòmi menn? Bagay yo konplike baz. Men mwen m tèlman pa gen tan menn, m pa chita menn, m pa chita menm menm, e sa k fè menm m pa gen kontwòl ou menm menn. E sa m wè wi papa. Yeah menn, ou pa menm lakay la m prèske pa rete menn. Sa k genyen menn? Monchè, menm e pa t menm ou ye baz. Depi lontan m rekonèt ou menn. Paske jan bagay yo ap fonksyone avè m nan la baz, m santi m rive yon pwen la baz. Se tiye m santi m ta tiye tèt mwen baz men. Tiye tèt ou menn. Ou pa tiye tèt ou an menn. Gen avni devan w toujou wi menn. Kòkòt, ou pa byen fache ok. Se ou pa byen fache. M pral kot Mika pou m pale a Mika pou m di Mika pinga l vin pale sou sa konsa avè w ankò. Sa pa prevodi ankò. M ap pale a Mika. Ok Mika e pitit mwen li ye m panse si m pale avè l l ap tande. Dakò? M pral pale avè l kounya. Dakò. Mwen menm wè Mika sa m gentan kòmanse pa ka wè l devan m ankò. M pa ka wè Mika sa devan m ankò. Epi nou tande sa papa a di, papa sanble yon bon sitire. Pou m di konsa m te dwe ba Mika yon manti. Pou m te di l yon lòt bagay. Epoutan, mari m mouri, se lakòz de mwen ki fè l mouri. Kounyela, pou m jwenn, pou m ta al chita rakonte timoun nan bagay sa. Se o! Antoulèka, m ap chèche jwenn avèk makomè m wi. M ap chèche jwenn avè l. Paske makomè m se yon besti li ye, mwen se yon manman li ye pou mwen. M ap chèche jwenn avèk li pou m jwenn pou m esplike l kisa m ap pase, ki tray mwen. Pou m esplike l kijan Mika ap oze l vin ap poze m yon seri de kesyon de papa Djenika. Bonjou, kòman ou ye? Anfòm? Imajine ke si m ta di m anfòm, ou t ap kwè m? Sa va depan. Sa w genyen? M te ka anfòm wi, men depi lè madanm mwen kite kay la, m pral sou de twa mwa la, m pa menm gen nouvèl li. M p ap ba w manti, m pa byen ditou. Non, sa vle di li pa janm rele w pou l mande w kòman w ye? Bon, jan l fè l la, m pa kwè l t ap rele m paske se yon lèt li kite anndan kay la pou mwen, pou l avèti m ke l kite kay la, l pa ann afè avè m ankò. Tèt chaje, ou sonje m te pale w pou ti fwa sa? M te pale w, m te di w konsa men kijan li ye, ou pa t janm kwè. Men kounya w pral kwè. Ki lè sa m te rankontre avèk madanm mwen? Madanm mwen di m peze dèyè l, tout lè m ta di mete l deyò nan kay la, li pa t janm vle tande. Kounya wè, se akoz de ti fwa la ke w pèdi madanm ou. Pa rapò avèk tan ke mwen pa t genyen, sa vin fè ke m pa t ka gen kontwòl misye. Men, pou lenstan, prèv la nan de pla men m. Men malerezman sa gentan fèt. So, m pa ka remonte letan pou m ta di m ap efase sa k fèt yo, men m just reziye m. Yow, avè la menm, menm manje m pa ka manje la menm. Tèlman grangou la baz. Misye di m la, mesye. M mache la tou tonbe la frè. Men sa w ka fè w la menm? Moun ap pale w ap fè l pale konsa menm. Monchè, ou konnen frè m nan pa la monchè. Frè m nan prèske pa dòmi anndan, se li menm avèk madanm li an. Ou konnen bagay yo. Kounya madanm nan w ap fè pale konsa. Aktyèlman la baz, madanm nan kite kay la baz. Ah, vrèman, oh, vrèman, vre te di m yo gen pou yo kite kay la, men. Kounya men, kot yo ye non? Ou pa konn kot yo ye? Non baz, paske si m al met pye m nan kay la baz, yo ka swa yo touye m oubyen bagay. Aprè sa menm, yo, fò ta jere m menm, paske pou jan bagay la menm. Ey, kòman misyon an ye menm? Sa k kreye menm? Ah, monchè, misyon an la men, nou konnen menm. Nou la ou konn bagay sa yo difisil menm. Misyon an la men, w ap poze tèt frèt. E misyon an m ap jere la menm. Yo men, m pap ka fè anpil tan pale avè w non menn. Kòman w di m ou grangou menn? Monchè. Menn. Kòman w di m ou grangou menn menn? Oh! Ebyen oh menn. Mèsi anpil wi patnè m. Pran sa menn. Pran sa menn. Pran sa menn. Grangou nan vant pa dous non menn. Menm si e kòb misyon k nan men m menn. Sa k fè e sa m ka ba ou menn. Ti bonbon sèl m pral achte la baz, m ka gade sa m pral fè avè l la baz. Ebyen achte ba ou manje menn, achte yon limonad ou bwè menn, ou konnen ou pa manje menn. Men sa k pase menn, èske w ap tcheke m? M ap ba w bri, m ap ba w bri frè. Men pa cho. Se sa cho. Chaje, aprè sa sa w fè, ou pa chèche yon lòt ti fanm pou konsole w? M pap ba w manti, m te ka byen chèche l se vre men tèlman sa domine m, m pa wè ak ki fòs pou m pral wè yon moun nan lari pou m kanpe pou m. Ebyen pitit, ou pap ka ret konsa non. Ou pap ka ret konsa fò chèche yon moun. Ayè ou gentan konnen ou te gen yon moun nan vi w deja, moun nan ale. Fò chèche yon moun kòmsi pou pase strès ou. Pafwa ou ka kouche w ap panse avèk madanm ou epi pou lòt moun nan gen pou l pale avè w pou ede w jere strès ou. Fò chèche yon moun ou pa ka ret konsa. Mwen menm m pa ka di m ap ban tèt mwen, mwen m gentan okipe konsa. Mwen m pran tout an chaj mwen pou m chèche yon moun pou ou dakò? Bon, etan done ke se zanmi madanm mwen ou ye, bon, kòm li pa mouri, m pa ka di l te ye, sa ka rive yon lè w a rive wè l ankò. Si ke ou pran responsabilite a, ou jije ke l bon, ou wè l ap bon pou fè sa, mwen. Byen petèt se Bondye ki gen dwa pale nan kè w ki fè w di sa, men m ap swiv, m ap tann. Wi ok, pa gen pwoblèm, dosye w nan men m cheri, m ap chache yon bon timoun pou ou. Konn tande bon timoun, m ap chache yon bon timoun lage nan men w. Antouka, m ap tann. Wi fò sispann panse wi, paske ou konnen fi a li menm li pa mouri e ou menm tou fò chèche jwenn li tou. Menm ke map chèche moun nan pou ou, moun nan dèyè lòt la e madanm ou te deja ye nèt, moun sa menm li ka pa ret avè w nèt a 100 pousan ou konprann. Medam yo pa tèlman bagay yo menm map chèche yon bon timoun pou ou tande. Wi ok, pa gen pwoblèm. E mari zanmi m ou te ye, m pa ka kite w konsa. Dakò, m ap tann ou. Wi, m pa rete non, m ale wi. Wi, ok. Dakò. Aprè sa, fò w pale a ti frè w la wi pou l kite bagay sa. Bon, si m t ap gen chans pou m rankontre a misye, se bat m t ap bat li, m t ap pote yon bon koreksyon pou li, men. Ebyen ok, n a jere sa yon lòt lè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ale wi. Dakò. Pòte w byen tande. Bòn jounen. Ou menm tou. Yeah. Chérie. Wi. Kòman w ye? M anfòm, wi, ou menm? Anfòm. Alò, jodi a m te chwazi fè yon ti pale avèk ou pa rapò a jounen m te fè a mwen an, kòman ou te wè jounen an te ye? M pa t mal non. Ok. E, alò ou konnen mwen menm, ou konnen kòm nou fèk rankontre, nou gentan pase yon moman ansanm tousa, m ta vrèman bezwen konnen plis de ou. Paske mwen menm mwen ta vle pou madanm mwen, m ta vle fè yon vi avèk ou. Ou menm tou m pa konnen si tankou ou gentan prè pou ta fè mennen yon vi serye ansanm avèk mwen. Paske mwen menm m pa ta vle pou m konnen m met espwa sou ou apre sa, pou e lanp w ap fè m pot pou la. M poko prè pou bagay konsa. W ap ret nan lari a toujou? Ou wè m sanble yon moun ki prè pou bagay konsa? Pou fè yon vi serye? Cheri, sa w ap di la? Kòman sa Bèl timoun ou ye, ou nan lari w ap monte desann, ou jwenn yon bo ti gason konsa ap pran w, pou fè yon bagay serye avèk ou, ou pa dakò? M poko prè, m jèn toujou, kite m pran plezi m. Bagay sa banm pwoblèm wi. Bagay sa banm pwoblèm. Kot sa Mika di madanm nan la pou madanm nan fache konsa? Mwen sa pa anyen. Mika te ka dil sa. Ah gon bagay fòm met kontwòl sou sa paske si w wè madanm nan ka fache konsa gon bagay atè a ke m pa konnen. Fòm chèche konnen. Map jwe, map jwe, map mete may, map jwe. Yon sistèm pwofesyonèl pou m kenbe madanm nan. Yo di w, ou pa kenbe moun sa yo fasil non, men may mwen, m ap met tout mwen menm pou m kenbe l. Madanm nan pa gen dwa fache pou sa. Serye wi menn. Shit. Sa fè plizyè semèn, m pa janm ka wè James. Abitid, e la, depi m chita la, misye toujou vin kote m, m pa janm ka wè misye. Anbyen, anvan m reyaji, m pral lakay misye a pou m konprann sa k ap fèt. Paske, depi kouzen m nan gou bagay la, m ap reyaji anpil. M ap reyaji anpil. M renmen kouzen sa anpil. Anvan m fè sa m ap fè a, ban m al lakay li anvan. Ban m ale. Ou gentan fini? Waw baby. Ou konnen, m te benyen deja. Ou konnen espò m sot fè a. M pa t vin vle vin sou ak swè yo. Ou te manke m. Bagay perilòk sa pa bon pou nou menm. Li mal pou mwen. Li vin fè m wè nwa. Sa ka rive baby. Ouh, sa pot mwen la menm. M pote tout mwen menm ba ou. Waw. Se sa mwen renmen depi lontan la wa. Waw. Men, tann moman sa ye. Ah monchè. Ou fè twòp tan men. Kiyès ki nan pòt la? Kisa? Talè. Mande kiyès? Wi. Kiyès sa? Oh. Pase men. Yo moun kote w menm, ap dòmi, w pap dòmi menm? Mwen pap dòmi non men, ou konnen. Mwen antre menn, apa m se kite m deyò. Madanm mwen la men. Ou pa vin regrèt non. M pa regrèt, m pa regrèt, m poko prè pou sa. Cheri ou bèl anpil wi malgre tou. Mèsi. Bon e menm epi ou pa vle viv avè m, al nan kay avèk mwen, marye fè tout bagay. M poko prè, m poko prè. Prezante m manman w, prezante m papa w. Prezante. Granm maten sa. Bon m poko prè pou m fè bagay serye. Tout bagay mwen, tout byen m pase sou li. Wap vin pote nou an Dominik. Tout bagay nèt ap sou tout sou kontwòl wè. Epi m poko prè. Epitou, m pa mennaj ou, m pa ex ou. M konnen lè w nan lari w pral mache di yo sa e mennaj mwen, mennaj mwen, m pa mennaj ou. Se wè, m son nèg ki renmen afiche m. Renmen afiche m, m pa renmen afiche m. M avè w se vre, lè m gon pwoblèm, ou ka depane m, e ou menm tou si w gon pwoblèm m ka depane w. Ok. Men ou pa vle kòmsi lè w a yon nèg pou nèg la ap afiche bagay sa, ou pa renmen tanperaman sa? M pa renmen. E sa m renmen cheri, e sa m renmen. Lè m a madanm mwen, madanm mwen ap vole sou donk. Ok, bagay sa yo, e sa m renmen. M poko prè pou sa. Lè konsa, fè kè m bat fò tout sa m genyen anvi ba yo. Cheri, m renmen w anpil. E bon? Aprè m santi m byen pase ansanm avè w. M renmen w tou wi. M ta vle pase lòt moman konsa avè w. Chak jou moman. Byen ke m wè kòb mwen vle fini, kòb mwen vle fini, bon. Gon ti rezèv kanmenm. Ti rezèv. Ki lòt menm la kanmenm? M pa di w m poko prè pou sa. E tande w pa tande? Cheri, se mouchwa m pou m rale sou ou. Paske mwen menm m pa vle pèdi w non. Ou konn lè yon moun renmen yon bagay. Ah ah! Sa gen la menm? Kiyès ki la? Madanm mwen menm. Debare m. Kòman madanm ou? Debare m zanmi. Sa k pase? Debare m. Baby. Wi. Mwen misye. Se de fanm sa. M pa konprann menm. Se de fanm sa nou t ap pale la wi menm. W ap pale m de madanm mwen ankò? Yo, e li menm l ap di m konsa menm ki pouse m renmen anpil kòmsi m al nan bitasyon m nan wi zanmi m. Non, pa Ah monchè, nou fò kò wi menm. Talè, talè, m poko konprann. Ou rekonèt li? Misye se patnè m. Ou menm ou se madanm mwen, men misye di m se yon fi ke l renmen anpil. Ou ka toujou renmen yon fi, men se madanm mwen, frè. Non men, ou te panse se madanm ou? Talè, sa vle di ke se zanmi w li ye, pa vre, epi l ap koze ansanm avè m? Talè, baby, talè. Non, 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 talè, kòman? Se yon kou monte?